Nou salye tout zanmi nou yo, kèlkeswa kote ke ou ap swiv nou, kèlkeswa kote ke w ap tande nou maten an. Se toujou yon plezi pou nou, pou ke nou kapab pale avèk ou nan panse pou jounen an. Panse jounen an, jodi a, ou pral konprann byen kisa lè ou pa respekte tèt ou, kisa k kapab rive w. Qui veut son respect se le procure. Qui veut le respect se le procure. Qui veut le respect se le procure. Gen moun ki di, qui veut le respect se le procure. Se lide ki est enpòtan. Se pa nan semantik, nan sans mo a, se ide. Lide ke nou ap veyikile yo, se yo menm ki pi enpòtan. Nan peyi Dayiti, ou toujou gade, ou wè moun nan, se ti erè, fot ke li ap gade. Men ann gade esansyèl, ki mesaj ki ap veyikile. Sa ki esansyèl pou nou, se mesaj yo ki pi enpòtan. Mèsi anpil paske w ap konprann nou. Nou remèsye w pou paske w pataje, paske w abòne. Nou santi n kontan paske de jou an jou, abòne nou yo ap ogmante. Mèsi anpil. Mèsi pou tout moun ki ap pataje. Mèsi pou tout remak nou yo ak sijesyon nou yo. Wi, nou renmen kritik yo, men pwopoze nou solisyon. Mèsi anpil pou solisyon ke w pwopoze nou deja e sila ke w ap kontinye pwopoze nou. Mèsi pou tout jèn ki ap di nou chak jou ba yo ribrik la. Jodi a nou pa te mete deyò, anpil apèl, anpil mesaj, jèn yo ap mande nou pou ke nou kapab voye mesaj yo pou yo. Nou kontan, nou renmen sa anpil, mèsi anpil. Jodi a nou pap twò rete anpil, nou kwè ke w ap konprann, w ap konprann, nou pap kapab rete twò anpil. Pou ke avan ou pase e kòmanse jounen an, w ap tande bèl ti pawòl sa yo. Nou pa gen mizik an background jodi a, nou kwè ke w ap konprann. Nou vle fè travay la pou ou, n ap travay pou ou, pou nou kapab bay ou sèvis jiskobou. Panse jounen an se, si ou vle yo respekte w, respekte tèt ou avan. Si ou vle yo respekte w, respekte tèt ou dabò. Kòman w pral vle konprann ou gen pitit ou, w ap bay li move imaj. Ou gen pitit ou, w ap pale yon jan w ap bay manti devan pitit ou. Kòman w pral vle pou pitit sa respekte w demen? Depi nan kay la, kòmanse pou nou kapab jwenn respè nou. Respè a, se pa nou menm ki pral goumen pou nou kapab jwenn li. L ap vini otomatikman lòske w ap fè sa ki byen. L ap vini nòmalman, natirèlman l ap rive sou ou. Respekte tèt ou. Genyen moun lè yo dwe, yo pa vle peye. Si ke w p ap peye, èske moun ap janm respekte w? Non w ap toujou nan tout bwat poubèl, tout moun ap toujou pale mal de ou. Si ou nan kòripsyon w ap fè sa ki pa bon. Moun ap toujou pale mal de ou. Pito ti vi miyò pase gran vi. Ti vi miyò pase gran vi. Nou kwè ke w ap konprann sa. Bat menm si ti sa w gen an, men fè li avèk lanmou pou ke moun kapab gen respè pou ou. Pastè nan legliz la, se pa ou ki pral di fidèl yo respekte w, men konpòteman w ap gen an, tout fidèl yo ap enspire w konfyans, y ap oblije respekte w, respè ap vini otomatik selon jan ke w ye. Gon jan pou w ye pas. Ou menm prèt, ou menm ki nan legliz la, gon jan pou w ye pou fidèl yo respekte w. Pa antre nan tout sòs, pa fè nenpòt bagay, respekte tèt ou davans. M konnen ke nou konprann lide a. Nou pa prale nan semantik mo a. Men si nou vle pou moun respekte nou, respekte tèt nou dabò. Se ou ki pou respekte tèt ou dabò pou moun respekte w. Ou menm, etidyan, pa pran poul pou ke yo kapab respekte w. Depi yo kenbe w ak poul, ou pa gen respè la. Ou pa ka fè odas la. Ou pa ka kale je w la. Respekte tèt ou dabò. Ou menm k ap jere Mutuelle Solidarité yo. Fè bagay yo byen. Pa pran pyès avantaj pou ke tout moun kapab respekte w. Depi yo pale yon jan, prèv, transparans, se sa ke w ap montre. Se mesaj sa yo ke nou ap veyikile a. Se sa nou vle pou jenès la. Mèsi anpil jenès la ki fè n santi ke yo avèk nou. Yo mande nou ki pwoblèm nou gen, nou pa tande ribrik la jodi a. Ki pwoblèm ki gen? Ebyen pa te gen pwoblèm, pa t gen pwoblèm gras a Dye. Nou renmen sa anpil. Mèsi. N ap kontinye respekte tèt ou. Ou menm, ou bòs, w ap ranje telefòn. Pa fè vye aksyon. Ou pa pral ak lajan, ou pa pral ak anyen. Ou te vini san anyen, w ap tounen san anyen. Respekte tèt ou dabò respekte tèt ou pou moun respekte w. Si w vle moun respekte w, se respekte tèt ou dabò epi lòt moun ap respekte w. Se konpòteman ke w pral afiche lè sa yo pral respekte w. Ou menm ki direktè jenès, moun. Jèn yo ap respekte w se lè w respekte tèt ou dabò. Ou pa antre nan tout konivans. Ou pa pale tout bagay. Ou kapab byen avèk moun nan. Ou kapab ansanm avèk li men l ap gen respè pou ou. Men, pou w kapab gen respè sa, gen yon jan pou w ye, gen yon konpòteman pou w afiche. E pa fè sanblan non. E pa fè moun wè. Sosyete a vle nou ipokrit pou w ap di bagay yo, pa egzanp, moun nan pa bon pou w ap di l bon. Ede l fè efò. Fè moun nan fè efò. Bagay la pa bon, di bagay la pa bon. Men ede moun nan pwopoze moun nan yon bagay, pwopoze moun nan. Lè sa y ap respekte w. Si ke w ap fè bagay yo, w ap pral pale avèk moun nenpòt kòman, moun y ap sote w, epi mesaj ke w te vle fè pase a li p ap pase tou. Avèk respè, avèk sajès, avèk imilite, tout moun ap respekte w. M toujou ap di sa, sajès pa vle di egare. Moun nan kapab mete l egare pou li viv. Moun nan kapab trè saj pou ke li kapab viv, men sa pa vle di ke moun nan egare. Yon imilite tou dabò, Labib mande sa, Bondye mande sa, lavi a mande sa. Yon moun ki ap sèvi kominote li, li dwe enb. Li dwe yon moun ki enb, ki pa, se pa maleyab non, enb, imilite a n ap pale a, ki respekte tout moun. Men pou ke tout moun kapab respekte w tou, paske m konnen lè w vle tout moun respekte w la, se respekte tèt ou dabò. Epi, ou kapab jwenn yon moun ap di yon bagay de ou, men sa l ap di a, li p ap janm yon verite. Paske, ou pa kapab anpeche moun pale sou ou, di bagay ki mal, men w ka anpeche sa yo di sou ou a, se laverite. Nou ap reprann pou ou, ou pa ka anpeche moun pale w mal frè m, sè m k ap swiv mwen maten an, men w ka anpeche sa yo di sou ou a, se verite sèlman sa ou kapab fè. Si w vle moun respekte w, respekte tèt ou dabò, lè sa tout moun ap ba w respè. Rasta yo k ap gade a ap di w respè pa chèk, respè pa chèk. Wi, respè pa chèk rasta, men fòk ou respekte tèt ou, fò w pa antre nan tout detay. Lè moun antre, antre kote yo pa t dwe antre, men gon jan ou ye rasta, m konnen rasta ap swiv anpil. Yo p ap antre nan sa. Si w vle moun respekte w rasta, respekte tèt ou dabò. Menm si w ap di ke respè pa chèk, respekte tèt ou dabò. Moun ki vle respè a, respekte tèt ou dabò. Pa pran sa k pa pou ou. Pa anvye afè moun. Kontante w de sa ke w gen an. Viv selon mwayen w. Lè sa kèlkeswa jan moun nan kapab pran w lan, moun nan kapab pale mal, men ti moso respè a, gen bagay. Menm si l ta di li bay yon manti sou ou, bouch li ap tranble kanmenm. M kite nou la, ke Bondye kapab beni nou e ke nou kapab pataje, abòne, abòne avèk nou. Panse nou pou jodi a, qui veut le respect se le procure. Moun ki vle yo respekte w, respekte tèt ou dabò. Ke Bondye kapab beni nou, ke lapè Bondye bay la kapab nan lakay nou chak e ke nou kapab respire. Ke nou jwi de pè sa plèneman. Ke Bondye beni nou.